m rete m ap reflechi e m ap di, kiyès mwen ye pou Bondye fè m gras, m ap viv e san m pa peye, san m pa gen yon lajan m ap depanse. Epi gen moun ki gen kantite lajan, yo gen anpil milyon. Epi kan rete yo gen yon maladi yo genyen sou yo kòmsi kan rete fò yo al lopital, yo pa viv alèz. E sa k fè m ap di w, wè ou menm, Bondye di yon pawòl nan Matye chapitre 5. Li di, wayòm syèl la se pou moun ki pòv li ye. Nou pa regrèt non, paske n pòv malgre n pa gen lajan men Bondye fè nou viv sante. Ou konn ki valè moun ki gen milyon, ki gen lajan vrèman vre, ki gen lajan, men moun sa yo ap viv ak maladi nan kò yo? Ou konn ki valè moun ki pa gen pèsòn, ki pa gen moun ki pou ede yo epi yo viv alèz, e gen yon kantite menm ki gen moun ki ka ede yo epi yo ap viv a maladi? Se yon gras mwen byeneme. Pafwa nou menm nou pa travay, nou pa fè anyen ki bon, men Letènèl dezame akòde nou gras li, li akòde nou favè, li fè nou la n ap viv. Fò nou di Bondye mèsi, mes bien-aimés. Toutotan w ap viv, toutotan w ap espere, ou pran tan w pou di Letènèl dezame mèsi. Paske nan Sòm 94, vèsè 17, li di, Si Letènèl n'était pas mon secours, mon âme sera bien vite dans la demeure du silence. Sa vle di, si Bondye pa t la, mwen menm ansanm avè w, nou te gentan echwe deja, nou te gentan mouri, nou pa t la ankò. Men Letènèl dezame la, nou p ap mouri, nou la n ap viv toujou. Epi l di nan Women 8, 31, di, Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Mè byeneme, wè, pou moun k ap sèvi Bondye, ou gen yon lavi ki gache nan Bondye, yon lavi ki ganye nan Bondye. Ou pa pèdi. Lè w ap sèvi Bondye, ou pa ka regrèt. Moun k ap sèvi Bondye pa ka regrèt. Moun k ap sèvi Bondye pa ka wont. Moun k ap sèvi Bondye pa ka soti wont. Bondye gen pou l leve tèt ou. Malgre moman difisil, malgre eprèv, malgre sitiyasyon lavi, gen yon jou pou Bondye leve tèt ou. Gen yon jou pou Bondye wè nan ki sitiyasyon w ye. Se sa k fè nan 1 Pyè, e la parole de Dieu ap esplike, li di lò a wi ki se yon bagay ki perisab, yo pran l yo pase l nan dife. Men epi nou menm konfyans nou ki pi gen valè pase lò a, Bondye li oblije pase anba eprèv. Paske apre eprèv sa yo, lè jou a va rive, Letènèl dezame va rankontre nou avèk rekonpans li gen pou ba nou an. Mwen menm ansanm avè w, ann aksepte soufrans nou kòmsi l te dous. Ann kenbe lafwa, ann kontinye nan wout la malgre moman difisil. Se vre, e pwoblèm yo ka rive sou wout ou detanzantan. Ou ka pa konn kisa pou w fè. Ou ka pa konn ki wout pou w pase egzakteman. Men Letènèl dezame p ap abandone w. Ou ka rive nan yon moman, se kay moun w ap dòmi, men Letènèl dezame p ap abandone w. Ou ka rive nan yon moman, menm ou menm ou ka pa konprann tèt ou, men Letènèl dezame p ap livre w a lanmò, paske Bondye gen yon plan sou lavi w, fò plan sa a egzekite. Plan Bondye genyen sou lavi w la, pèsòn pa ka refase l san Bondye li menm li pa bay otorizasyon. Se sa k fè m ap di w, kenbe lafwa malgre moman difisil, kenbe lafwa malgre moman eprèv. Konsa, ou va wè la glwa de Dye. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w, ke Bondye akonpanye w. Se yon konsèy, pran l, mete l an pratik. Ke Letènèl dezame akonpanye w.